Individuals without a legal basis to remain in the United States will be subject to prompt expulsion under Title 42 or removal under Title 8. Bonswa tout moun. Non pa m se Henry Frantz, m te fè yon premye videyo kote ke m t ap pale de nouvo pwogram sa a ke Prezidan Joe Biden ansanm avèk administrasyon l lan te lanse pou Ayiti. M te bay opinyon mwen epi m te ba nou enfòmasyon ke m te jwenn. Aswè a m vin ba nou opinyon m ankò avèk plis enfòmasyon ke m jwenn pou nou. Premye opinyon ke m vle lanse, m te ba nou la, se ke mwen reyalize pwogram sa a, se pa yon bon pwogram ke li ye pou nou vre. Se pa yon pwogram kòmsi ki garanti ke chak mwa 7500 ap antre. Se yon pwogram ki la pou soulaje n sèlman, paske se zafè politik k ap regle. Yo vle fèmen fwontyè la. Yo vle fèmen l. E nou menm Ayisyen, se sèl nou menm mwen wè sou rezo a ki kontan konsa pou bay viza sa. Tout lòt nasyon yo, tankou jodi a dimanch lan, moun Venezuela yo, yo sou fwontyè la, y ap manifeste kont nouvo pwogram sa. Kont pwogram sa. Yo pa vle l. E sèl nou menm k ap fè blag. E tande, nou ka fè blag nenpòt jan, nenpòt lè, you know, nenpòt jan nou vle. E men pa tout bagay kòmsi pou nou fè blag ansanm avè yo. Gen bagay kòmsi fò nou pran san nou, pou nou analize, pou nou wè kòman nou kapab jere tèt nou, jere fanmi nou, e jere peyi nou. Dayè nou deja pa gen okenn reprezantan. E sa ke m wè. Se yon pwogram ke m fyè, e ke m fyè. M pa fyè pwogram nan. 7500 pap ka antre vre, chak mwa. Jan ke yo di l la. Non. Paske 60 000 aplikasyon Afganistan te genyen ki antre bò isi yo la, se sèlman 132 wi. 132 ke yo apwouve. E nan tout aplikasyon ki abitye antre deja yo, sèlman 3 ka ladan yo ki pa kalifye. 3 ka ki pa kalifye. 3 ka wi. Aplikasyon ki antre yo, 3 ka ladan yo ki kalifye. So, gen 1.7 milyon aplikasyon azil ke y ap tann la. Moun ap tann rezilta, moun ap tann ke yo apwouve yo. 1.7 milyon, dapre Alejandro Mayorkas, ki gen anpil pressure sou do l la kounya la. Paske repibliken yo di ke misye pa fè yon bon travay. Ak tout prezidan an, avèk tout administrasyon an, yo pa fè yon bon travay. Yo vle pou Alejandro Mayorkas, ki se chèf depatman Homeland Security a, pou li kite pouvwa a, osinon y ap fè envestigasyon sou do l. So pressure a di anpil. Fòk yo fè yon mouvman. Fòk yo fèmen bòdè a. Men pou yo fèmen l, fòk yo vini avèk yon bagay kòmsi ki pou soulaje nou, jan nou abitye di l deja. Yo vle pou Ayisyen yo tann e pou yo fè azil la odeyò de peyi a, pou yo fè aplikasyon sa tou odeyò de peyi a, piga yo antre la pou yo fè l. Men lontan, lè azil la fèt, e moun nan gentan nan peyi a la, e gen nan yo ki gen yon pèmi pou yo al travay, yo soulaje fanmi yo an Ayiti. Men, piske yo an Ayiti, yo pral rete an Ayiti kounya la pou sa fèt, so p ap gen bagay konsa. So m pa tèlman renmen, m pa tèlman renmen pwogram sa a ki vin lanse a la. E prezidan an mande pou retire atik 42 a, e pou ka rejwenn atik 8 la, mwen menm e prèske menm jan ke yo ye. Atik 42 a, prezidan te pa t vle li, men jan prezidan ap aji la, se kòmsi menm bagay la. Atik 42 a ki te pale de si genyen maladi nan tout mond lan, fòk fwontyè ta fèmen, e pou maladi pa rantre nan peyi a. So, e nan sa, prezidan Trump te fè li, fèmen li an 2020. E prezidan Joe Biden pa t dakò ansanm avèk li. Men kounya la, Joe Biden se prèske menm bagay la l ap fè la. Konprann? So, e moun ka fè aplikasyon yo. Aplikasyon disponib, nenpòt moun ka ale fè yo. Nenpòt moun ka monte e li fè aplikasyon. Nenpòt moun ki vle sponsorize yon moun an Ayiti ka monte e fè aplikasyon pou moun nan. Men li pa garanti vrèman vre l ap antre isi. Li pa garanti sa. M ba nou plis detay fwa sa. Pou m di nou, li pi bon e li pi fasil pou yon konpayi oubyen yon òganizasyon ta sponsorize yon moun. Paske yo deja konnen ke yes, se yon konpayi oubyen yon òganizasyon, moun sa ap vin travay kanmenm. Se òganizasyon ki fè l oubyen konpayi, moun sa ap vin travay. Moun sa pi peze, l ap plis pran an konsiderasyon. So, e sa m te di, alò, m pa t bay plis detay, but jodi a m di nou sa, aswè a m di nou sa. So, e sit la, la pou nou fè aplikasyon an. Li gratis, pa al bay moun manje kòb nou. Pou nou fè l, mwen ap ankouraje nou, pou nou pran chans lan toujou aplike. E ou menm ki isit, aplike pou fanmi w. E Men, se pa yon bagay kòmsi ki garanti. M pa tèlman renmen l, prefere ke yo te omwen kite fwontyè a ouvè. E m ap tou di nou tou, nou dwe travay avèk, you know, an Ayiti. Moun ki gen pouvwa an Ayiti yo dwe kòmanse, you know, mete men pou nou wè si nou kapab omwen e mete chanjman. E sa ke n ap mande depi lontan. Konsa nou pa t ap bezwen ale nan, you know, deyò fwontyè kòmsi nou pa t ap bezwen ap nan fè mizik, wi, you know, pou prezidan. Konprann? E moun yo anpil nan nou, nou fè blag avèk tout bagay mezanmi. Gade moun Venezuela yo la, yo sou fwontyè a, yo pa kontan non. Y ap manifeste kont sa k pase paske yo pa vle fwontyè a fèmen. Yo pa kwè nan pwogram nan. Men nou menm nou fè, n ap fè blag, nou fè mizik ansanm avè l. Nou gen dwa fè sa nou vle, men se pa tout bagay. Gen bagay kòmsi fò nou panse, fò nou di a kèt. Sa bagay serye, sa bagay peyi m, sa bagay mwen, sa bagay fanmi m. E ban m panse. Konprann? So, sa se ide pa m. Pa di m twò awogan non, m jis bay nou ide pa m. E li enpòtan pou nou pataje ide paske nou pa gen yon reprezantan ki pou pale pou nou. Konprann? So, n ap pale ansanm e konsa konsa, m panse ke n a jwenn kèk solisyon. E si gen kesyon oubyen e si gen moun ki gen yon ide tou, ki vle pataje, n ap pataje l ansanm. N a aprann de lòt ansanm e konsa moun nou yo ki pa gen resous ki pou konprann sa k ap pase a, e y a va konprann li. Alò, se enfòmasyon sa a ke mwen te genyen pou nou aswè a. E talè, avoka yo. E pa tout avoka ki bon avoka, atansyon. Fè si ke nou konnen sa l ap di nou. Aplikasyon an, m di n deja li gratis. E menm nan sit la tou di ke ou pa menm bezwen yon avoka. Ou ka just fè l sou sit la byen fasil. Ou pa bezwen avoka ki pou reprezante w. Kòmsi ki pou al plede pou ou, ou pa bezwen sa. Ok, mezanmi. Se te Henry Frantz. Si gen kesyon, si gen lòt bagay ke nou vle di, n a fè m konnen. Mèsi. Bòn sware.